Bonjour, bonswa zanmi m yo, se zanmi nou Fedna, yon fwa ankò byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a nou pral prepare yon ti epis ansanm. Kòm nou ka wè, mwen gen piman pike, mwen gen pwavron, mwen gen diferan koulè, mwen gen yon ti mòso jenjanm, sa se si ou vle, si ou prefere, ou pa oblije itilize l. Mwen gen diferan koulè pwavron, sa se si ou vle tou. Ou ka itilize sa w genyen an. Mwen genyen pwawo, mwen gen pèsi, mwen gen zonyon. Kòm nou ka wè, mwen gen lay la. Tout sa nou wè la yo deja, mwen gentan lave yo deja. M ap itilize seasoning sa. M ap itilize sa. M ap itilize yon ti kras nan sa. M ap itilize lwil oliv. M ap itilize paprika sa. M ap itilize yon ti kras nan magi sa. M ap itilize sa. Nou ka wè la, m gen 3 grenn magi. Lè n ap fè epis, eseye pou nou pa mete twòp bagay ladan pou l pa sale, paske manje n ap fè a, nou ka toujou ajoute magi, nou ka toujou ajoute sèl ladan. Nou pa vle pou epis la sale. So, mwen pral kòmanse mete bagay yo nan blender a, m ap blende l. M panse blender a gendwa pa pran tout ansanm. So, n ap blende l as we go. Ok, jan m t ap di nou an, nou wè, li pa pran tout. Li pran lay lan, tout lay la, anpe nan engredyan yo, men li pa pran tout. So, m ap kòmanse blende sa. M ap mete lwil. Nou wè, kounye a la, m ap kontinye mete rès yo. Nou wè, li pa fin pran tout toujou, rete toujou. Ok, kòm nou ka wè, li gentan plen. Sa m pral fè, m ap vide nan yon bòl, m ap vide anpe nan yon bòl, epi tou m ap mete rès la, paske fò mwen mete rès epis sa yo ladan li. Apre sa, m ap melanje tout ansanm. Jan m te di nou an, mwen vide anpe nan yon lòt veso pou m ka blende rès lan. M ap mete magi. M mete sa. Fò m mete nan gou. M mete sa. M ap mete sa. M ap mete nan gou. M mete yon ti kras paprika. M ap mete yon vye ti kras pepper. M ap mete sa. M ap mete nan gou. Epi kounye a m pral blende tout ansanm. Apre sa m ap pase l nan rès la. Ok, si nou wè tout p ap melanje, sa nou ka fè, nou ka dekouvri li, pase kiyè ladan l, epi tou pou nou reblende l ankò. Kòm nou ka wè, li gentan gen yon bèl koulè. Mwen te vide l nan sa, m te di nou m te vide a pou m te ka fin blende rès la. Mwen te vide l nan sa, kounye a m gentan vide l sou li. Epi tou m pral reblende l ankò pou l ka melanje avèk tout lòt bagay yo, pou yo tout ka gen menm gou. Ok zanmi m yo, kòm nou ka wè, li fini, nou pa gen anyen n ap fè ladan l ankò, sèlman mete li nan veso, mete li nan frijidè. Si w te enjoy ti videyo sa, pa bliye ba li yon like, pataje a zanmi nou, kite yon kòmantè pou nou, pou di nou ki videyo ou ta vle nou poste next. Se te zanmi w Fedna, n ap wè w ankò nan yon lòt ti videyo. Merci beaucoup, bye bye.